Ki nan konnen ke m pap janm fin chante mèvèy ou yo. Nou ankò salye chak byeneme, chak zanmi nou, chak frè nou. Se yon plezi jodi a ki se samdi 15 fevriye pou n pase sou panèl la pou n fè yon ti salitasyon espesyal a chak zanmi Facebook nou yo. E pa bliye nan le livre de Matthieu 24 du verset 14, li di la bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier. Jodi an nou remèsye chak moun ki itilize rezo sosyo yo pou yo kapab ankò pale de Jezi Kris. E nou te santi sa sou lèv nou jodi an pou n te fè yon deba sou l'ignorance peut faire devenir l'imbécile, l'ignorance et l'indifférence sont des armes de destruction massive. Se pou l'une des raisons n ap pataje 2 grenn vèsè kòm referans. Nou pa pral pi lwen, paske nou kwè ke nou gen 2 sèl vèsè n ap pale pou n montre w lòske ou inyoran ki sa k kapab rive w. W ap wè nou titre yon vèsè anlè lan ki se Oze chapitre 4 le sizyèm vèsè. Le pli souvan sa toujou rive lòm. Ki sa k toujou rive lòm? La egzakteman e nou jwenn pwofèt Oze k ap di pèp la ap detwi paske l manke konesans. Ann ta wè jodi an sa li fèt nan sosyete an. Nou p ap detwi paske n manke konesans men n ap detwi paske nou inyoran. Li vin rann nou enbesil osi. Pafwa nou konn ap fè yon notis, nou konn ap fè yon nouvèl. Lè fini, pandan ke jounalis lan li di yon bagay, li di bon moun pa pran lari, e paske ap gen kouvrefe. Nou di a, sa jounalis lan di an etan ke l ap pèdi, e si ke m pa bezwen. Dirèkteman la, nou pral moutre w dirèkteman e lè w sot nan lari a kounye a yon bagay rive w, se inyorans ou ki fè l rive w. Se pa paske w pa t enfòme de sa non. Ou te tande enfòmasyon an, men inyorans ou li oblije vin defòme ou pou n kapab ankò e rive nan faz sa. Nou salye zanmi nou Jude Stima e nou salye Rodler Wilsacul, nou di w evanjelis nou kenbe la pou travay ke w ap fè. Jodi an nou wè Oze ap di pèp lan ap pèdi paske l pa gen konesans, men Letènèl pral revele ak Oze pou l rive pi ba, pou l di se pa paske pèp la pa gen konesans non, men se paske pèp la jete sa k ap bon pou li an. Inyorans li toujou pèmèt ou e pou w kapab refize medikaman ki esansyèl pou ou an. Pafwa ou konn gen yon medikaman doktè lan ba ou pou w pran paske l kapab efikas pou doulè ke w genyen k ap fè w mal lan, men ou di a, m bon m bwè medikaman sa twòp li p ap fè anyen pou mwen. Sa rive de nos jours. E n ap wè la a nou li pou ou, nou di w la connaissance conduit à l'unité. Lòske ou se yon moun ki gen konesans, w ap toujou chèche sa ki rele w linite. W ap toujou dèyè pou n viv byen. W ap toujou goumen pou w pale avèk chak zanmi. Men lòske w se yon moun dirèkteman ki inyoran, w ap wè ou toujou prè pou divizyon. E tout sa yo di w ke w pa kòmsi ou pa gon asirans, ou pa gon kwayans ladan li, tout sa yo di w li se yon defèt pou ou, tout sa yo di w li pa gen yon aspè pozitif ladan l. E w pral wè le pèp Izrayèl li oblije rive nan yon moman, ou pral wè rezon an ki trè fò. Oze ap pale avèk le pèp Izrayèl, nou dans le livre Osée chapitre 4, n ap ilistre pou ou le sizyèm vèsè. Mon peuple est détruit parce qu'il lui manque de la connaissance. Puisque tu as rejeté la connaissance, je te rejetterai et tu seras dépouillé de mon sacerdoce. Puisque tu as oublié la loi de ton Dieu, j'oublierai aussi tes enfants. Jodi ou pral wè lòske w rete nan inyorans kisa k kapab rive w. Ou nan yon travay, ou abitye avèk mèt travay lan. E li toujou di w, a, e, zanmi m, nou zanmi se vre, men m ta swete ou vin nan travay la a lè. E ou toujou di, ou inyore sa, paske ou alèz anpil a chèf travay lan. Men ou pa konn on jou si l kapab revoke w, paske ou pa kwè nan sa. Paske amitye an, li vin pèmèt ou, kòmsi mèt travay la vin gen on tolerans anvè ou, e tolerans sa l pral fè l rive pi devan pou l kapab inyore w. Ou pral inyore tout sa ke l di w. Se lè l fè efè a, se lè ou pral wè l dirèkteman. La nou vle di w, inyorans se yon bagay ki vin fè w enbesil. Inyorans vin fè w soud, ou pa tande, paske w toujou inyore tout bagay. Ou se yon moun ki kòmsi ki gen yon kwayans ki pa yon kwayans ki fèm. Ou pa gen yon kwayans ki kòmsi pou n ta di ki solid. Kisa n vle di w pa la? L'ignorance et l'indifférence et l'indifférence sont des armes de destruction. Jodi an, lòm rive nan yon faz, lòm tèlman inyore, pafwa l detwi pwòp tèt li. Nou te di n ap ba ou 2 pasaj biblik paske se yon tèm sèlman nou pase e pou n pwouve kote ke nou toujou ap rejte sa ki kapab fè nou byen. Nou toujou ap rejte sa ki kapab rann nou alèz, nou toujou ap rejte sa ki kapab rann nou ere, e pafwa pou n viv selon linyorans. Nou pral pran yon ti egzanp trè senp pou ou maten an. N ap viv nan aktyalite a la, gen de bagay k ap domine. Se ant Dye oubyen Satan, se oubyen lòm oubyen lafam. Nou gen aspè sa yo, se yo k ap. Pafwa, lè w jwenn de òm yo kwaze, si yo pa pale de la compétence de Dieu, e pou yo pa rive kòmsi pou y ap fè diferans entre Dieu et Satan, ou kapab wè li fò e difisil pandan ke yo chita y ap fè de kalkil nòmal kote ke y ap fè diferans sou fi oubyen gason. Se antite sa yo ki anglobe mond lan. Lè n ap pale, nou kapab ap antre nan kalkil ekonomik nou, nan mwayen de viv nou, nou pral wè e jodi an, e tout fwa ke ou rete nan inyorans ki pèd, ki defisi sa ka fè w fè. Izrayèl se yon pèp ke Dye chwazi pami tout nasyon. Men pa bliye n ap di w sa an gwo e an laj, tout moun ki sou latè, menm lè yo idantifye yon non pou ou jodi an, grenn mo sa kapte l fò. Jodi an yo idantifye yon non ki se le pèp payen. Men nou tout nèt nou se desandan de Noye. Nou tout nèt nou se pèp jwif. Men Dye gen yon kapasite, Dye gen yon bagay ke l te vle fè pase. Li pa t ap kapab fè l pase pa nou tout. Fòk li gen yon moun espesyal ke l te retire. Anndan moun espesyal sa ke l te vle pou l te retire an, li pral pase dirèkteman, li pral di, bon, mwen chwazi yon nasyon. M chwazi yon moun espesyal. Menm jan jodi an, anpil lòm yo fè sa. Anpil lòm yo chwazi pami tout fi ki egziste dan lemond antye, yo chwazi yon fi pou yo viv. E pami tout kòmsi stil, tout karaktè, tout sa ki gen pou moun viv, w ap jwenn lòm osi, oubyen lafam, li chwazi yon ki fè l plezi pou l kapab jere l espesyalman a li menm. Gen yon moun ki gen yon prensip, yon konsèp, yon òdonans spesyal lakay li. Menm jan Dye l te fè sa pou le pèp d'Izrayèl. E maten an pou nou, n ap rive pou n di w dirèkteman, E ou pral wè ki kote inyorans ap mennen pèp lan. Dieu choisit Israël. Inyorans detwi Izrayèl. Paske ou pral wè nou dezyèm grenn pasaj nou pral kite avèk ou an, se nan le livre de Jean, chapitre premye, du onzyèm vèsè a. Ou pral wè, premyeman, inyorans. Dye retire pèp la ann Ejip. Lè l rive nan dezè lan, li te konn ap travay pou Farawon te kapab ankò ba l yon ti nouriti e fè l travay di. Li pa t gen yon jou de repo. Dye parèt dirèkteman apre Dye fin pale a Moyiz, li bay pèp lan dirèkteman sa ki rele w yon grenn jou pou repo. Li di w gen dwa pou travay wi, men jou sa m ba ou l. E nan Detewonòm 16, li pral di w ap sonje grenn jou sa m ba ou l kòm repo, paske w te ann esklavaj ann Ejip, men jodi an m retire w nan esklavaj. Pandan pèp la nan dezè lan, li nouri. Sa pa t rann li pou l te rete nan inyorans pou l te fè ti bèf an lò a. Sa pa t rann pou inyorans t ap detwi li, e sa pa t rann pou inyorans t ap detwi li e pou l oblije rive e dirèkteman nan dezè lan pou l ta fè de sa k pa bon nan zye Bondye. E jodi an n ap di w, e linyorans e lendiferans se de zam de destriksyon masiv. Lòske gen bagay ou inyore, li ka rann vi w pèdi. Tèlke, maten ou leve e etanke w ap sòti, w ap pran lari, men w jwenn yon zanmi ki pwòch ou ki rele w, ki di w, mon ami, e m kouche, se vre, men pandan ke m kouche, e m ap, e mwen wè ke ou nan yon konba ki pa dous pou w ditou. E si w t ap sòti maten an, fè yon ti tan pa sòti. Inyorans ap pèmèt ou di, a, kisa misye ap di m la? Li te dòmi vant li plen. Se linyorans. E pandan ke ou pral sot nan lari an, men ou pral resevwa yon katouch. Men ou ki pral fè yon aksidan. Men ou menm ki pral gen yon bwa ou kase. Se ke w ap wè se rezilta linyorans. E paske depi w inyore tout sa yon moun di w, ou pa gen lòt bagay lakay ou ke destriksyon masiv. L ap fè w detwi pwòp tèt ou. E lè n ap li Labib, nou wè Izrayèl fè yon bann pakou. Dye pwouve Izrayèl menm, il est le Dieu suprême. Ann ta pran egzanp a Mara. Pèp la rive a Mara, li swaf dlo. Pandan ke l swaf dlo, ou pral wè dirèkteman kisa Dye fè pou li. Li di Moyiz, Kase fèy lage nan dlo sa a, l ap devni dous. Pèp la fin bwè li, men sa pa t rann pou l te toujou rete nan inyorans li. Yo rive anfas woche a, la a pa gen espas pou dlo menm. Moyiz pale avèk Leseyè, Leseyè di Moyiz nan Nonb nan chapit 20, amen, eskize nou, pale avèk woche an, e woche a ankò, e li va ankò bay dlo. Ki se yon bagay ki kache, sa yo rele ombre, ou wè sa m di w byen, dans l'Ancien Testament, et c'est une histoire cachée ki gen pou l revele dans le Nouveau Testament, menm jan ke ou pral wè ke lòske yo te pike kòt Jezi Kris a la kwa, ou pral wè l pral bay dlo, se ke sa idantifye ke woche sa a, wòch sa a, montay sa a ou wè ki te bay dlo an, se ke se kò Jezi Kris ki pral bay dlo. Nou pa nan faz sa la, nou fème li. Si gen kesyon, kenpòt lè n ap tande live lan, nou kapab kite kesyon. Lè fini m panse ke lè m ap repase live lan, m ap kapab jwenn kesyon yo, m ap avanse. Jodi an, l'ignorance est la nuit de l'esprit. Li pa genyen ni lalin ladan l, li pa genyen ni etwal. A vle di, depi w rete nan inyorans, ou pa gen limyè lakay ou ditou. Ou se yon moun ki toujou nan fènwa. Paske w inyore tout sa yon moun di w. Pafwa menm pwòp moun ki nan vi w lan konn di w yon bagay ou inyore l. Se ke n ap montre w linyorans se la destriksyon masiv. Nou p ap rete twòp. Men sèl sa n ap di w. Evite linyorans e lendiferans. Evite linyorans e lendiferans. Lè sa a ou pral wè ki savè, wè sa m di w byen, lobeyisans pral gen lakay ou lòske w pa inyore. Ou pral wè ki savè, ki richès lòske w gen yon zòrèy ki pwòp. Lè w tande pafwa lè moun pale avèk ou, ou pral wè kisa ke sa pral genyen. Dans le livre de Jean chapitre premye du onzyèm vèsè, e nan douzyèm vèsè lan, ou pral wè Jezi Kris pral di, M vin lakay yo, yo pa resevwa mwen. Men kounye a m ouvè pòt la bay tout moun ki vle. Gon ti ilistrasyon, yon mesye ki te rete nan yon zòn, E zòn nan e boujwa sèlman ki te rete, men nan epòk misye te achte ti tè a, bagay yo te yon ti jan nan men li, men depi lè l fin achte ti tè a, bagay yo pa t bon pou li. Men moun nan katye a, katye a se moun de mwayen sèlman ki te ret ladan l, yo te toujou inyore misye. Kòmsi y ap fè fèt, yo pa t ka envite misye. Paske misye, yo te inyore li, e misye pa t gen aspè kòmsi tankou yon moun ki t ap viv byen nan katye a, e se yon moun yo te toujou gade trè ba, se yon moun ki pa t ka janm resevwa yon envitasyon. Men, le jou ou Dye chwazi e pou l kapab leve misye an diyite, men misye ki vin rive nan yon moman k ap fè ti efò pandan l nan katye lan, misye vin konstwi yon kay menm jan ak kay moun ki nan katye an, Pa bliye misye vin ap woule machin menm jan avèk yo. Lè fini yo vin di kèt nou pa ka inyore vwazen ankò non paske kounye a vwazen ap fè efò li prèske nan menm nivo avèk nou. Vwala yon jou gen yonn ki gen yon fèt ladan lakay yo lè fini yo envite mesye a nan fèt lan. Se te kontantman mesye an pou l te rive pou l t al fè linyorans desepsyon. Li mete bèl kostim li, ti chapo len li, lè fini li antre a machin nan. Yo sèvi li gato, li pase l sou kostim nan paske yo te inyore li menm men jodi an se kostim nan yo envite. Yo te inyore li menm men jodi an se machin ke l gen an yo envite. Se tou nòmal pou l vide chanpay la sou machin nan. Se tou nòmal pou l pran gato a, pou l benyen kostim nan, paske se pa li menm yo te envite, yo envite sa ke l te genyen an, paske yo te inyore l, men l te nan katye a depi lòdètan. Sa fèt pou lè Jwif. Malgre te gon pwofesi ladan l, Izrayèl pa t kapab pou l pa t inyore Jezikri. Li pa t kapab pa inyore l. Li pa t kapab pa Li pa t kapab rekonèt Jezikri kòm le Fils de Dieu e kòm le Dieu suprême. Li pa t gen, li pa t kapab pa fè sa, paske se te yon pwofesi ke l te ye. Men sa ke m vle di w maten an. Tout fwa w rete nan linyorans, w ap detwi pwòp tèt ou. Nou p ap rete twòp, se te yon plezi. N ap kite kèlke konsèy pou ou e ou pral wè ke depi w rete nan inyorans, Kisa ke wap fè? L'ignorance est un lourd fardeau, mais celui qui le porte ne le sent pas. Lè w se yon moun ki inyoran, ou pot yon chay ki tèlman lou, men pafwa lè l sou do w, ou pap santi li. Paske inyorans lan se yon santiman kap degaje lakay ou li ye. Aucun bonheur n'est possible dans l'ignorance. Ou wè tout fwa ke ou rete nan inyorans ou pa gen anyen kap ere pou ou. Paske menm lè yo ta rive yo ta pote richès kap ere pou ou an, inyorans ap enpeche ou avanse avèk li. Le sage cherche toujours à apprendre, tandis que L'ignorance veut toujours enseigner. Yon moun ki saj wap wèl toujou dèyè poul aprann, toujou dèyè poul konnen, e toujou dèyè poul envestige, toujou ap chèche des enfòmasyon e poul kapab viv pli alèz. Men moun ki inyoran l pat menm sou plas lè bagay la tap pase an, menl dèyè gade poul kapab diw men kòman sa te pase, se mwen k konnen li se, sa vle di li toujou gen yon kapasite lakay li e poul petèt kapab vin konvenk ou dans l'erreur. N ap di w l'inyorans et l'indifférence, jan ke nou te di li, se sont des armes de destruction massive ke yo ye. Celui qui confesse son ignorance la montre une fois. Yon moun ki kwè ke, ki konfese e ki rekonèt ke li son moun ki inyoran, li fè sa yon sèl fwa. Men, gen anpil moun tou e ki toujou la, malgre yo inyoran, men ki toujou ap kache sa. Yo moutre li plizyè fwa. E n pral di w byen, dènyè grenn mo ke n ap di w e pou n swete w ekselant samdi e ke Dieu vous bénisse a chak zanmi ki ankò fè pati live sa a. N ap di w il n'y a ni rien de mauvais de bon et ni rien de mauvais sauf ces deux choses. Ces deux choses. Se la sagesse et l'ignorant. N ap ba w fwi de choz sa yo. La sagesse, lorsque w saj, ou se yon moun ki humble, ou gen sa ki rele w l'humilité lakay ou. Se yon moun ki konpreyansif, se yon moun ki toujou prèt a konprann. W ap genyen tout byen ap rezève avèk ou. La sagesse qui est un bien. Paske depi w saj, tout moun ap pale de ou. Tout moun ap bay ou menm kòm referans. Ah bon, sitwayen sa se yon moun ki vrèman saj. Se yon moun ki vrèman saj. Men lòske w linyoran, ou fè pati de tou lè mal. Tout sa ke y ap di de ou se referans mal ke yo ye. Nou kontan nou te avèk ou. Jodi an ki se samdi 22, e samdi, eskize mwen, ki se samdi 15 fevriye 2020. E nou te gen panse pou nou fè ti live sa a depi mwad novanm. Men pafwa nou toujou di bann kite Bondye l touche nou. Maten an, pandan ke nou la, nou salye tout zanmi Facebook nou yo. Nou pa chwazi kreye yon paj. E paske nou toujou ap tann Dye ansenye nou. Nou toujou la, nou ap ekri. Nou toujou la n ap panse. Nou toujou la n ap travay. Se zanmi w, frè w, se sèvitè w, Innocent Widley. Maten an nou te pase bò kote w pou n di w ke inyorans kapab detwi w. Inyorans kapab detwi zanmi w. Inyorans kapab detwi madanm ou. Inyorans kapab detwi pitit ou. Inyorans kapab detwi pwòp lavi w. Inyorans kapab detwi tout fanmi w an jeneral. Maten an nou sèlman vin di w, aprann a obeyi. Aprann a obsève. Aprann a aprann. E ekate w de linyorans. Nou kwè ke Bondye kapab beni w. E Bondye kapab kontinye fè chemen l avèk ou. Se te yon plezi pou n pase salye w. Se zanmi w, frè w. Nou kwè ke gras Bondye kapab kouvri w. Menm jan ke n ap di w bon samdi, e pandan ke n ap kontinye pou n di w bon samdi, e n ap di w pa bliye, demen si Dye ve, k ap 16 an de fevriye, se dimanch ke l ap ye. Jodi an nou pa non kòmsi pwal non diferan de tip oubyen de sèk relijye. Nou pa pral di w jodi an, e petèt pwal legliz nan de Dye Batis, Pannkot, Ebenezer, Advantis oubyen di Kris, Kò de Kris, men nou sèlman vle di w jodi an, di le Seyè dè zame, Ou konn erè w yo, ou konn doulè w yo. Ou konn tout sa k bon lakay w, ou konn tout sa k pa bon lakay w. Demen si Dye ve, si w fè sa l ap bon pou ou. Antre nan yon ministè oubyen nan yon tanp, al adore Leseyè. Jodi an, nou pa di l nan de Dye, nou pa di l nan batis, nou pa di l nan pannkotis, nou pa di l nan advantis, nou pa di l nan mòmon, nou pa di l nan mizilman, nou pa di l nan katolik, nou pa di l nan temwen Jewova. Men se sèlman ou bezwen gen yon abitid. Ou jwenn yon legliz katolik ki tou prè lakay ou, se sèlman konn nan a ki mezi ou antre ladan l, Leseyè ap deja pran nòt. Ou jwenn de Dye Batis Pannkot, kèlkanswa tip dasanble ke l te ye. Moun ki la pou l retire w kote ke ou menm ou chwazi mennen tèt ou an rele w Letènèl dèzame. Jeremi chapitre 3 du vèsè 13 e 14. Nou mèt tounen vin jwenn mwen, m ap ba w bèje ki selon kè m. Jodi an nou ankouraje w, demen si Dye vle chèche wout legliz. Que Dieu vous bénisse abondamment. Pase yon ekselans samdi. E nou kwè ke tout fwa ke Bondye mete sou kè nou, n ap fè ti pale pli souvan avèk ou. Ke gras Bondye kouvri nou chak ki te ankò e ap gade live sa a. Nou menm tou ki pwal gade l apre e ki pwal fè kòmantè, e nou kwè ke gras Bondye kapab kontinye kouvri nan lavi nou, menm jan l di nan pawòl li, pandan m ap epanye moun ki jis yo, se konsa tou, e m a ankò goumen pou m epanye moun ki enjis yo. Nou kwè ke gras Bondye kouvri w, Nou swete ke ou kontinye rete nan l'amour de Dieu e nou kwè Bondye renmen w. E se sa ke li di nan liv de Timothée, Bondye vle tout moun sove. Se pou l'une des raisons e maten an nou ankouraje w pa rete nan linyorans. Inyorans ka koz ou pèdi. Inyorans ka koz ou detwi. E inyorans ka koz kòmsi ou pèdi tout antouray ou. Men nou vle di w sa ki enposib maten an se plis kreye mwayen kòman w ka viv pou Leseyè. Nou kite w la wi. Ciao. Nou swete yon pwochèn fwa, na retande ankò. Que Dieu vous bénisse abondamment.